Byenvini sou chanèl la, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale w de 5 bagay ou dwe konnen avan ou pèdi vijinite w. Kit ou te fi, kit ou te gason, videyo sa konsène w, n ap envite w pou gad videyo a jiska lafen pou te ka konprann tout sa nou pral di w nan videyo sa. Si w renmen travay n ap fè a, n ap di w pa ezite kite yon kòmantè, pa ezite ba nou yon like e pa bliye ba nou yon abòne pou w kapab ankouraje nou nan travay n ap fè a. N ap di w rete branche, n ap tounen apre yon ti poz. Nou retounen pou n te kapab pale w de 5 bagay ou dwe konnen avan ou pèdi vijinite w. Anvan nou pale w de 5 bagay sa yo, nou pral pale w un peu de kisa vijinite a ye. Kisa sa vle di lè yon moun vyèj? Lè yon moun vyèj, se lè moun nan poko antre nan okenn rapò seksyèl, kit ou te fi, kit ou te gason, se lè ou poko ale sou kabann avèk yon fi oubyen yon gason. Imedyatman ou te yon gason oubyen ou te yon fi, ou penetre anndan yon fi, ou te yon gason, ou penetre anndan yon fi, e ou se yon fi, yon gason penetre anndan w, ou pa vyèj ankò. Men pandan w pa vyèj ankò a, li gen kèk modifikasyon. Lè yon moun pa vyèj, lè yon fi pa vyèj, se lè san sòti ou k ap nan penetrasyon, gason k ap fè penetrasyon nan ou, men depi san pa sòti, konnen ou poko pèdi vijinite w. Nou pati, nou pral pale w de 5 bagay ou dwe konnen avan w pèdi vijinite w. Nimewo 1, anvan w pèdi vijinite w, ou dwe di mennaj ou oubyen di patnè w oubyen di mari w ke se premye fwa w ap fè l, se yon mwayen pou moun nan te ka al un peu dousman, pou l pa al twò brit, pou l pa ba ou dechire. Nimewo 2, se pa paske ou vyèj ke ou pa ka tonbe ansent, ni ou pa ka atrape maladi, vye maladi ki soti nan gason an. Prekosyon lè w ap fè sèks, ou dwe toujou mete yon prezèvatif lè w ap fè l premye fwa, paske ou pa konn ki maladi moun nan genyen, menm si moun nan ta di w li pa malad, li pa gen okenn maladi, men ou menm ou pa doktè, ou poko verifye moun nan pou konnen si moun nan malad ak si l pa malad, ou pa ka konfime si l malad ak si l pa malad. But prevansyon pou pran lè w ap fè sèks premye fwa, pou pa tonbe ansent oubyen pou pa atrape maladi, fè l avèk yon prezèvatif. Nimewo 3, avan ou antre nan relasyon seksyèl, ou dwe antrene avan. Ou menm avèk gason an, nou dwe antrene avan. Nan ki sans antrene a? Se pa si n al fè l premye fwa, se kòmsi nou tou pèdi vijinite a depi san sòti. Se pa mòd dantrènman sa. Mòd dantrènman m di w la, se al mande enfòmasyon de yon moun ki gentan pase nan etap la deja. Paske ou ka zanmi yon moun ki gentan pèdi vijinite li deja, e ou mande l kèk enfòmasyon, ou mande l kòman pou fè l, li menm ki te fè l yon jan dousman, ou mande l kòman pou fè l pou w pa pèdi vijinite w la mal oubyen pou w pa fè dechire, pou w pa atrape maladi. Lè ou fin pèdi vijinite w, w ap gen kèk ti pwoblèm. But, e pa pwoblèm grav yo ye. Pwoblèm w ap gen an se lè w ap pipi, w ap santi pati entim ou ap yon ti jan brile w. Sa vle di lè w ap pipi, lè w fin pèdi vijinite w la, aprè kèk jou aprè, lè w ap pipi, w ap santi pati entim ou ap brile w e w ap santi ti tèt fè mal, e ou ka gen ti fyèv tou piti tou, men li pa ka pou tout moun, paske tout moun pa menm, tout moun pa gen menm sentom, tout moun pa gen menm fason yo manje, tout moun pa gen menm mòd pou yo manje. Se yon fason pou m di nou ke se pa tout moun k ap gen ti doulè sa yo. Men doulè sa w ap santi, w ap toujou santi, se lè w ap pipi, w ap santi pati entim ou brile w, paske se yon maling li ye, lè w pèdi vijinite w la, se yon maling li ye. Bon, pandan w pèdi vijinite w la, pati anndan yon ti jan blese, paske pipi an li menm li yon ti jan pike, lè l pase ladan l, l ap yon ti jan ba w ti brûlure. Nimewo 5 e dènye nimewo ke nou pral pale w la, se andwa pou fè l la. Gen moun ki ka panse pou fè l nan lari, nan otèl, lakay ou, men ou ka fè l lakay ou. Men gon andwa pli presi pou fè l lakay ou, se nan douch. But anvan ou fè li, w ap benyen, ou menm a patnè w la, pandan n ap benyen nan douch la, lè sa anpil mikwòb gentan tonbe, anpil mikwòb pèdi. Lè sa, m ka di nou ka fè l san prezèvatif. But si nou mari e fanm, but si nou poko mari e fanm, ou pa ka kontwole si ou se gason an, ou poko konn kòman pou kontwole lè ou pral voye, but se yon fason pou fè li. Yon lòt fason pou fè li ankò, se sou kabann lakay ou. Men lè w fè l sou kabann lakay ou a, fò w fin benyen avan. Fò w si ke ou netwaye tout pati entim ou yo pwòp. pou lè ou pral fè l la pou nou pa atrape maladi, kit ou te gason, kit ou te fi a. But fi a ka gon maladi ou pa t konnen epi tou w al fè l san prezèvatif oubyen w al fè l san benyen, but ou atrape maladi a. Se yon fason pou pran prevansyon kont maladi sa. Se la n ap mete videyo a, se te 5 bagay ou dwe konnen anvan w pèdi vèjinite w. But videyo a plis konsène fi, men ou menm gason li konsène w tou, paske gen de bagay ou dwe konnen avan w pran vèjinite yon fi, paske paran fi ayisyen yo pa jwe, but yo pa jwe selon vodou yo. But ou menm ki se yon gason, ou dwe konnen tout bagay sa yo, paske fi a, lè w ap pran vèjinite fi a, fi a dwe aksepte e ou menm tou dwe aksepte. Se yon desizyon pou n pran ansanm, epi fi a di w wi l aksepte e ou menm ou di w aksepte tou, paske pou lè sa rive lwen pou paran fi a pa antrave w, paske paran fi ayisyen, paran fi ayisyèn, se konsa yo ye. But ou menm k ap koute m la, pran anpil prekosyon anvan ou pèdi vèjinite w. Se la n ap mete fen avèk videyo a, n ap di w mèsi paske w gad videyo a jiska lafen, e n ap di w pa bliye kite yon kòmantè pou di sa w panse de videyo a. N ap di w, n ap tounen sou menm chanèl la pou yon lòt videyo ki se Ed Prod.